Se bon, ban m rele ti mesye sa m genyen an. Èske. Bòs mwen! Gen la men. Ou bon frape men. Yo, man, nan boul la m ta ale la men, yè m fè ti pase la. Mwen sòti m ta pral sòti la, m gentan fè pòt mwen men. M ta pral sòti la, men. Depi m di m fon chita la. Ou konnen m ap chill. M bat, mwen ou pa te rele m menm, ou pa t di m. Ou konnen depi m pa fè lakay la, e ou menm pou m tcheke. Kote ou konnen m pral ankò men. Monchè, konnen. Sa k tande, sa k tande. Monchè, m poze m la menn. Sa w konnen k pase la? Yon ti pitit mwen m fèk jwenn sou Facebook la la menn. Ou konn ki bò manzè ye? Ki kote, ki kote? Etazini. Gen bagay. Ban mwen, ban mwen, ban mwen foto. Atann, lè sa w kon prese konsa. Ah monchè, e pa patnè m ou ye? E pa patnè m ou ye? Kilè yè swa mwen la m kòmanse met tòg sou li menn. M gentan wè manzè, mwen manzè ap poste de bèl bagay frè m. Manzè ap byen pase. Kòman l rele, kòman l rele? Sa w bon cho pa tann m ap esplike w alò ou plis anvi konn kòman l rele a avèk foto. Chè, oh madanm patnè m wi menn. M te konnen e frè m wi m pa ka m pa ka m ap moutre w li menn. Men ni wè men paj Facebook li a wè. Wè wè men ni m moutre w foto l. Wè wè zoom machin nan ap woule. Gade. Gen bagay, gen bagay. Fò m bon sou sa wi paske m pa vle rete pase mizè la konsa non. M konnen depi w ale w ap voye dèyè m. Men menm ke madanm mwen bagay, ke madanm mwen konn bagay sa, pa yon lòt bagay, konnen lè w ap jere rezidans ou lòt bò a. Men papa ou konnen m pa bon tou baz. Monchè oh! Mwen m la m ap kanni. M la m ap kanni. Men ou gen madanm. Rezidans wi frè m bay rezidans non. E mizè ap pase la avèk fi a wi. E mizè ap pase la avèk fi a. Ok. Bòn vi a de. Monchè. Non, bòn vi a twa. A twa men. Oh bon ou gen madanm epi ou gen mennaj. Baz. M pap kite madanm mwen non men m ap pran rezidans lan monchè aprè m ap tounen m pran madanm mwen men depi m fin rezide la m ap fè madanm mwen antre men. Ok. Baz. Pa gen pwoblèm. Kaprit ap pase mizè la men. Gen pakèt pakèt moun ki deside ede moun la. Monchè konnen e anba m ta pral la wi men m pa konnen sa w ap fè men. Kite m kontinye la toujou men. W ap rete la? M pap fè w anpil tan non men. Pa gen pwoblèm. M ap vini monchè. Ok. M vin lakay kay nèg la. La chita sou bon chèz la, li banm vye sak kraze. Menm sa map fè, nèg la gen madanm, li gen madanm, lè fini li bezwen fanm Ozetazini. Pa pwoblèm. M wè foto tifi a, m wè non. M wè non. Pa pwoblèm. Menm sa map fè. Ekri m non, ekri m rapid non oh. M ekri w, ekri m. Ok. Oh bonswa, bonswa, kòman w ye? Silvouplè, e ou jis m ekri w, men w pa wè kiyès. Silvouplè, ou ka pataje nimewo telefòn ou ansanm avè m? Pou m kapab, pou m kapab di w kèk bagay m anvi di w. Ayayay! Gagou ap vin di l pou li fanm sa ye. Fanm nan ye mwen ki pou pran fanm nan nan men Gagou. Wap wè si m pap pran l. Yes! Ah, depi yè m pran nimewo madanm mwen, fò m pale a madanm mwen. Bonswa cheri, kòman w ye? Ah bebe, ou konnen, ou wè yè swa m fè tout nwit la m ap pale ansanm avè w, paske m pa ba w manti, e m tande w t ap pale m de yon sèten Gagou. Gagou sa e paske w pa konnen cheri, e paske w pa konnen. Bebe! So, m pa kwè gen nèg ki renmen w nan mond lan ke mwen non. Cheri ki Gagou sa? Ki Gagou sa? Gagou yon vye tafyatè. Yon vye tafyatè. Ou tèlman pa bon nèg, e kleren l ap vann ou cheri. Mwen renmen bon ti bagay menn. Men pa gen pwoblèm bebe, pa gen pwoblèm. Nenpòt sa w di m m asepte. Ok. Men ok, dakò cheri, m ap wè talè. Yo, a vle di e konsa w ye la menn? A ki moun misye ap pale? Avè w m ap pale, avè w. E la, ou wè lakay ou m te vini. Avè w m ap pale, a ki moun m ap pale? E la m kanpe depi talè lè w kòmanse konvèsasyon an. Baz, e konsa ou moutre w vin kay moun, baz? E pa, m te vin lakay ou, m te panse ou te zanmi m, menn. Paske bon m vin la, m kanpe la. Ou vin lakay moun, baz, m vini la, m ap pran ti van m byen pwòp, mwen vin, w ap vin gate san m. Yo fè espò tande, baz. A, vwa moun sa k ap pale a la. E kounya la. Wè, ti piti la m te moutre w lakay la, m te di m rankontre sou Facebook la menn. Ti piti la di m yon pakèt bagay li konnen, e sèl ou k konnen. E sèl. Epi, sa pi rèd la, e ou moutre, e ou moutre ti piti la, e sèl ou ki konnen. Tout sa ti piti la di verite sou mwen yo la, e ou, li konnen m gen madanm, kòman l fè konnen m gen madanm? E pa ou, e ou ki di sa. Epi m vin la ankò, w ap pale a, siman avè l w ap pale nan telefòn nan. Ban m wè, ban m wè telefòn, ban m wè telefòn, a ki moun w t ap pale a. Ban m wè a ki moun w t ap pale a. Non men telefòn sa, telefòn pa w li ye, pran l. E m gentan konnen. E pa w li ye, pran l. Enben oke, tande, pa gen pwoblèm. Alò di m. Fout m deyò nan lakou m nan la, tande baz. Tout lè w t ap pale a bagay la la, ou te gentan anvi gen, ou te gentan rayi m la pou ti sa menm. M ap panse w sa ye frè m. Pa gen pwoblèm tande. Apati de jodi, pa janm frape nan lakou sa ankò tande frè m. M pran fanm mwen. M pi jèn jan pase w. M pran fanm mwen, w ap vin di m sesi se lòt bò. M vye, m yon vye machann kleren ye. Bagay menm. Chè gentan gate san mwen. Vini men. Chè vini men ap vin banm pwoblèm menm wi. Ok. M konn kòman m ap jere sa. M ap jere sa. Ak gen la menm? Ak gen la menm? Ou pa konn abitye rele m non menm, se ke gon bagay. Yo, ou wè la, ou wè la, ou wè la, ou wè la, ou pa konn tcheke m, e mwen m pa konn rele w. Sa toujou san mayo wi frè m. Non, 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 gen kèk bagay k ap travèse w men. Ou pa gen kè pou met rad sou ou. E, gon bagay ki rive m la baz. Gon bagay ki rive m la baz. Sa k pase? E, ou pa konn yon ti patnè k rele Gagou? Gagou, Gagou. An, ti patnè ki gen ti koup nan tèt li. Ya. Sa l fè la? Miche men, ou konnen miche marye, miche gen madanm. Men, miche gen yon ti fanm sou, k ap viv lòt bò. Ti fanm nan genlè gen bagay nan men l. Men, ou konnen men, e, fanm Facebook, se pou yon fanm ou ka fin fye ladan. Mwen m ekri fanm nan. Fanm nan damou. Kòman fanm misye ou ekri l la menm? Kòman fanm misye a? M ekri fanm nan. Sa w sot di m la menm? Fanm misye. Kounye a w ekri l. Miche konn ap pale a fanm nan baz. Miche konn ap pale a fanm nan. Mwen menm m ekri fanm nan, fanm nan damou m. Fanm nan renmen moun ou renmen. Mesye, ou pa t dwe fè sa non baz. M pa t dwe fè sa. Fanm nan, fò w konnen fanm nan gen kòb, mwen menm m pa nan anyen, m pa okenn, m pa nan okenn. Men Gagou nan anyen tou menm. Bon e fanm nèg la, poukisa w al ekri l frè m? Bon l gen madanm li marye baz. E pou fè figi w fennen la fò w di e fanm ou frè m. Li gen madanm li marye baz. Mwen m la m pa gen mennaj, m pa gen madanm. E kounya, e kounya, sa Gagou fè? Monchè, miche ap fè di banm presyon men. Lòt jou miche vin lakay la la frè m. Miche manke goumen avè m. Yon sèl solisyon m gen pou miche. Kòm se ou ki menm ti patnè m, e avè m ka pale sa, m anvi touye miche frè m. Oh! Kòman w anvi touye miche a menm? Frè m di w la frè m. Epi e mwen w rele frè m, ou konnen kriminèl m ye baz. Si m nan danje, ou pa nan danje tou? Di mwen pou m ale frè m, si e kamyon w met la frè m, di mwen frè m. Polis ou bezwen, ou bezwen arete m frè m? Kòman polis la menm? Kòman pou m tiye misye pou ou? E pa frè m ou ye? Ou konnen m gen zam? A kisa pou m tiye l la? Epi Gagou pa zanmi m non. Zam nan son lòt bagay. W ap pale de pa zanmi. Apre a kèl moman nèg la ka zanmi w monchè? Men sa n ap fè menm. Mwen m ap tcheke sa. Li mèt se nan yon ti pwazon n ap fè misye. Li mèt se yon ti manje. Men, fò chache zanmi a nèg la anvan paske ou konnen nèg la pa, si l pa abitye pale ansanm avè w, e fò chache antre sou nèg la. Epi. Depi fanm nan voye yon kòb pou ou, w ap ban m ladann frè m. Depi anlè monchè! Oh! Kòb mwen e kòb ou menn. Pa gen pwoblèm menm frè m. M pral chache zanmi a misye. Paske m pa, depi m wè misye m toujou ba l dan. A di kounya m pral chache zanmi avè l. Epi m touye kaka menm. Pa gen pwoblèm. Nèg la bon, nèg la marye, li bezwen frè m. Li gen, li marye menn, epi mwen m la menn. Enben ok. Ban m al chache zanmi l epi m ap di w sa k tonbe. Nenpòt sa k tonbe. Pa gen pwoblèm frè m. Pa gen pwoblèm. Ya man. Kounya la mwen, fò m konn kòman pou m jere misye. Misye ap vin ban m presyon menn. E marye menn. Eskize m menn, sa k genyen menm? Eskize si m deranje w sou wout ou wi man. Premye fwa m wè w bò isi a wi man. Ya, jan w di a, men ou sanble yon moun ki gen pwoblèm man. Sa k pase? Monchè, jan m ap mache la man, m chaje pwoblèm men, monchè. Men, bagay yo deplwaye a monchè. Baz, so jan w ap swiv la la man. Monchè, ou pa vrèman konnen men, men m fèk vin nan zòn nan menm. Sa vle di m bezwen kèk, li mèt yon grenn zanmi m bezwen baz nan zòn nan. Men ou konnen, men jan m wè la menm m wè ou gen pwoblèm menn. Èske ou, sa k pase menm la menm? Esplike m sa w gen. Baz nan fè zanmi konfo, se konsa k rive m la. Kòman nan fè zanmi? Men zanmi bò isi yo pa bon. Ah monchè, ou pa yon nèg m leve avè l depi tou piti menn nan zòn nan la. Misye pandan. Sa k pase? Misye mouri? Misye mouri. Li pa la kat bagay. Misye. Ban m di sa, esplike w bagay la byen. Mwen m gen m marye, jan w ap gade la. Misye marye, m gen madanm mwen la tou. E nou sa, nou marye, kot bag la? Monchè, la tout bagay, gen vòlè, monchè, nan zòn nan. Vòlè? Fò fò pridan, gen vòlè nan zòn nan. Monchè, misye, akoz m gen yon ti dam ki Etazini menm, ki konn malgre m marye a, gen yon ti fanm lòt bò a ki di l ap antre menm. Kab ki di m marye avè l l ap ban m rezidans nòmal. Imajine w ki nèg ki p ap dakò pran rezidans la. Sa k pase ou pran l? M asepte renmen ak fanm nan. Rezidans la poko tonbe? Ah monchè, kite m esplike w menn. Nan fè misye zanmi m nan konfyans menn, m al esplike l kòman bagay la ye. Kaka woy. Misye al dèyè ti dam nan sou Facebook menm, m t al moutre l non ti dam nan sou Facebook, m moutre l paj la, li al dèyè l sou Facebook menm. Misye blanchi m nèt devan ti dam nan, li esplike ti dam nan tout bagay. Epi m vin jwenn l ap pale avè l, ta sanble misye genlè gentan renmen ak ti dam nan. Ou cho wi. Fè zanmi konfyans menn. Baz, misye, ti bagay la dekontwole m. Wè m pa menm manje m pa ka manje. M pa ka manje non. Sa w sot pran la menn li di anpil menn. Men m pa ka di w, si w vle fè m zanmi, si w vle fè m konfyans. Ok men m bezwen bon zanmi menm pou m pale nan zòn nan, m pa konn si w ap asepte. Paske m wè w gen pwoblèm menn, w ap bezwen moun pou w ti blag bay. E anlè a m rete menn, tankou sa w ap pase nan anba pye mango ki anba. Ou pa gen telefòn? Enben ou pa gen telefòn sou ou menm? Mwen ban m nimewo menn. Ban m met nimewo a pou ou menm. Pou m ka pale. Moun sa yo pa fè yo konfyans frè m. Enben ok, mèsi. Ekri m wi frè m. Yeah man, e non an kòman w ye? Biggy bro, Biggy. Ok man. M ale man. Respè frè m. Hey, m ale souple. Kòman w ye? A m ale mwen. Ah, ou konnen. Sa k pase menm? Ah, nou la, nou pèdi. E pandan m ap pase la, m wè w ap pale avèk yon ti jenòm, ou te konnen? Ou konnen ti nèg sa? Ah, zanmi m wi, zanmi m. Zanmi w? Depi sou fòm tèt ti nèg sa, m wè se pa yon bon moun li ye non. Ah, Ah ki bon, ou bon nèg nèg la ye monchè. Ah bon nèg, monchè. Wè la m te gen pwoblèm nèg la ki tap banm konsèy la bagay. Mwen misye son bon moun misye ye monchè. Bon konsèy. Yon sèl bagay map diw gen pridan. Gen pridan paske ou wè moun ou pa konn moun. Ah pa okipe, pa okipe, pa okipe, se bon nèg li ye. Lòt afè an tou, an tou, an tou ale. Ah ok. Pou vin kote m la menm. M ap m ap tou pete. Wi, antre. Yo, sa k gen la menm? Wè w konn wout la menm. Wè, wè, jan m te esplike w li a, wè konsa w chita non. Ah, monchè. Jan m te esplike w li a, frè. Monchè, o. Sa k pase menm nan? Monchè, m poze m la menm. M pa t ap fè anyen kay la la. M te di m vin la menm. M vin la. Ah, jan m di w la menm. Sa di e mwen, e mwen k la kòm pi bon zanmi w menm. Apre sa. Okipe nèg la, men ti bebe gen la menn, sak fè lap fè bri la. Ah, ok. Ay ti bebe vwazin nan, li al al nan mache epi l tou kite l la menn. E sèl mwen kap viv la monchè. Men sak pase ou sot nan lari menn, ou pa bezwen dlo byen man, ou grangou, m gentan wè grangou. M gon ti grangou vre menn, banm yon ti dlo m bwè menn. Men map baw manje anvan, ou pa ka bwè dlo anvan manje monchè. Degaje w, degaje w. Enben tann mwen la menn. Ok. Yo, eskize m, men. Mèsi. M pa distrè w. Chè, ou konnen w sot lwen, men w ap mache, men m bloke w. E konnen manje gason mwen. Ah, konnen. Bagay blòdè pa gen fanm nan kay la. Kot dlo a menm? Mwen fin manje anvan monchè. Ban m al pran dlo pou mwen. Men non. Li te ba. Li te ba vre men. Ah men sa e fanm ou menm, fanm ou la menm. Monchè, ou konnen, jan m te di w la, e madanm mwen nan vi m menm. Ah, ou marye, ou te di m marye vre. Non, alò, w ap byen pase a madanm ou lòt bò la. Lè w jwenn rezidans. Bon, m di w nèg la pa bay mwen la, monchè. Ah, ou poko rezoud sa? Non menm. Misye genlè pran fanm nan wi menn. Ah, men l pran l nèt. M pa kwè w ap jwenn li ankò non. M pa kwè, menm wè w p ap wè l ankò non. Jan m wè la. Kòman sa? Oh, a bon nèg la aprann monchè. M pa kwè. Non, m pa rete ansanm avèk misye. M pa ka tonbe wè monchè. Ebyen, w ap tou ale oubyen? Ale wi. Sa k pase? Konn depi maten m pa t manje, genlè gen kèk gaz k ap. Ah, ebyen, tou ale monchè pou repoze w menm. Oh, sa k pase w la menm? Oh. Yo! Gabou! Kaka. Ou wè nan lavi, moun ou fè konfyans lan se li ki pote w ale. Gade sa k rive yon jèn gason nan pa koute konsèy moun. Li fè yon premye konfyans, li pote l ale. E l fè yon dezyèm konfyans, yon lòt la touye l frèt. E mèsi dèske nou te gade videyo sa. Pa bliye pataje, abòne. Kite yon kòmantè pou nou. Mèsi zanmi m.